Salut tout le monde! Non pa m se Princess Landy, encore une fois. Pa bliye ou sou Meli Melo Show. M ap mande w pou al abòne avèk chanèl la ki se Tout Kote Meli Melo. Kite yon kòmantè, like, pataje chanèl la, epi pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou chak fwa n lage yon videyo pou yo di w Meli Melo Show lage yon videyo pou w al gade. Ankò yn fwa ou sou Meli Melo Show, aswè a nou pote 5 siy ki ka fè w wè si mennaj ou renmen w ou pa. Nou pote l ni bò kote fi yo e nou pote 5 tou bò kote gason yo. Avan tou nou gen Ti Judge de Santiago avèk nou aswè a, n ap kite l pou l pale avèk nou epi pou n kontinye. Bonswa Sandy. Bonsoir Ti Judge de Santiago. Mèsi. Nou salye tout sipè branche Meli Melo, tout moun ki kolabore ansanm avèk nou, tout moun ki toujou gade videyo nou yo. Nou di w mèsi. Kontinye ret soude ansanm avèk nou, pataje, kite yon kòmantè, peze ti klòch notifikasyon an jis pou lè n lage yon videyo pou w ka wè l. E mwen kontan ankò, nou pote yon sijè ki vrèman enpòtan. Mèsi Slandy. Pa bliye nou sou Meli Melo Show e Meli Melo Show se pou ou, se pou mwen, se pou nou tout, ann sipòte l. N ap pran poz epi n ap tounen. Nou retounen aprè poz la. Pa bliye ou sou Meli Melo Show. E dèyè kamera a n ap salye yon gwo tonton maestro ki se Maestro Bob ki dèyè kamera a ki rann show sa posib chak swa e nan lè sa. Pou n kontinye, nou te di w nou gen 5 siy mwen pote pou ou ki ka fè w wè si mennaj ou renmen w ou pa. Mwen menm tou, mwen pote 5 siy mesye m yo pou nou wè si mennaj nou renmen nou oubyen non. Sa ap vrèman enpòtan. Mesye, m ap tann like yo, m ap tann kòmantè yo. Anpil love pou nou. Respè. Ok, pou n kontinye, premye siy pou mwen menm ki ka fè w wè si mennaj ou renmen w ou non, se respè. Byen petèt nou konnen respè a se ni bò kote fiy lan e ni bò kote gason an. Si w avèk yon moun ki di li renmen w, li pa gen oken respè pou ou, e respè a, n ap menm elaji l pou nou ale nan fanmiy yo tou. Pa egzanp, ou avèk yon gason, li pa gen respè pou ou menm, alevwa pou l ta gen respè pou fanmi w. Sèke moun sa a pa renmen w. Nou gran nou pa piti e menm lè nou ta gran tou, m swete nou pran 5 siy sa yo k ap itil nou pou demen si Dye ve. Respè youn pou lòt se pi bèl bagay ki te ka genyen nan yon relasyon. E si yon moun se moun, ou sipoze gen sa ki rele respè lakay ou. Jan m di nou an respè a se youn pou lòt, ou gen respè pou mwen, m gen respè pou ou. Konsa ou pap janm dekouvri si Princess se yon maledve, ou pap janm dekouvri tou si Ti Johnny de Santiago se yon maledve ou non. Avèk respè. E sa menm, e bon, mwen menm pou m fè swit a sa w di an, m panse si yon relasyon pa gen respè, pa gen relasyon tou, Sandy. Bon, mwen menm se sa m te ka di. E pafwa nèg la gen yon mennaj, e nenpòt ti erè se baton, ou konprann, byen petèt nou gen medam ki di w se a kon nèg la pa bat yo, nèg pa gen, nèg pa gen. Nou pa prale la Alexis paske nou wè se bagay tèt cho, moun fou k ap regle. E mwen menm pèsonèlman, m pa gen anyen m ka di nan sa paske respè youn pou lòt la se youn nan bagay ki vrèman vrèman enpòtan nan relasyon paske m toujou tande yo di se lave a fèt pou wè si fèt ap bèl. Si m gon mennaj ki pa gen respè pou mwen se ke m panse pa gen relasyon vrèman, ou konprann, pa gen okenn relasyon vre, ou konprann, e sa m panse. Epi tou mwen menm sa m ap pote koreksyon m te ka pote ankò, se ou menm ki pou fè mennaj ou gen respè pou ou. Pafwa, moun nan di w yon bagay se pa paske li te vle di w li, men se paske l wè l ap reprimande w plizyè fwa, plizyè fwa pou menm bagay la, epi li di w yon bagay ke l pa ta sipoze di w li. Epi emosyonèlman tou sa. Emosyonèlman, li di w yon bagay li pa ta menm sipoze di w, epi se aprè li wè sa l di w la pa bon, men ki pa sipoze repete ditou nan yon relasyon. Paske se bèl bagay lè entèl avèk entèl, epi pou l ap di mezanmi, m poko janm tande yon move bagay nan bouch entèl. Entèl poko janm di m yon move mo. Sa se bèl! Se pa paske moun nan mawozo oubyen fiy la kòmsi i timid, i twò saj, i twò dou, non! Paske nan yon relasyon, fòk gen sa ki rele respè. E mwen menm e pou m pote dènye konsèy pa m nan epi pou m konkli a sa paske mwen pa gen yon gran etalaj m ap fè sou sa paske ou gentan pale deja Sandy ou konprann. E kisa k pase epi tou pou respè a sipoze gen eskiz e si pa egzanp m fè m ap mennaj mwen yon bagay li pa renmen l depi l gentan montre m ke l pa renmen l deja byen petèt pafwa medam yo konn tèlman pè nèg la oubyen tèlman renmen nèg la nèg la mèt fè yo kenenpòt bagay ki pa rete yo byen yo pap di nèg la sa. Men medam ki dil la tou e mesye yo sipoze vini vin fè eskiz yo paske nou menm gason ayisyen nou otonòm anpil pafwa nou mèt gen tò konprann nou mèt fin derespekte fi a e nou pran rezon fi a nou pasel anba pye pou nou pran rezon an pou nou konprann se de menm pou fi a tou si w antò ou sipoze vin di mennaj ou cheri eskizem byen petèt bon kote fi a plis twouve sa wi e pa tout fi men petèt gen fi ki vrèman otonòm konprann e men bon kote fi a plis wap kap toujou fi a sa si gason an fache pou vin di a papi eskizem ok sa pap fèt ankò. Men gason bò kote nou yon ti jan otonòm, konprann? Mesye fò n aprann eskize nou tou, si nou wè konsyan nou wè fi a, sa nou fè l la pa bon fò n ka vini devan l pou n di cheri bon eskize m panse wi ok se sa menm m panse fò n ka vini pou n di cheri bon sa pap repwodui ankò ok epi tout bagay close. Epi tou Alexis, kòman yon fi fè avèk yon gason ou pa ka pale avè l? Yon gason avèk yon fi ou pa ka pale avè l? Kòman? Cheri. Kòman w fè pa ka pale avè l? E men sa k pase. E mwen menm, e se yon bagay m twouve ki vrèman e yon mistè pou mwen. Paske m toujou ap di sa pafwa, ou konn wè fanm yo nèg yo pran yo, yo zonbifye yo. Fanm nan pa gen lavwa. Anyen, anyen, li pa ka di anyen. Fanm nan pa egzanp ap travay, lajan an vin nan men mari a. Li mèt bezwen sandal, li pa ka di nèg la li bezwen sandal. E menm lè li ta di, nèg la tèlman e pale fò sou li, se e li chita nan yon kwen. Men mezanmi Alexis. Tout sa son abi. Sa pa bon, se abi sa ye. Medam yo tou fò nou mete fanm sou nou. Paske banm di w, ou viv avèk yon gason selon konpòteman gason an. Ou wè son gason dou ou gen nan men w, ou mete w dou pou viv avè l. Ou wè se yon gason vanyan ou gen nan men w, ou mete w vanyan pou viv avè l. Se konsa l ye. Paske pa bliye m di nou deja, respè a se tou lè de kote a ye. Pa okipe gason an k ap di w, mwen menm m se gason, se chèf kay la. Non, pa gen bagay konsa. Wi ou se chèf kay la. Wi kapab se ou menm k ap travay m p ap travay. Men se pa paske m p ap travay la pou w pa gen respè pou mwen. Pa bliye tou, m lave, m pase, m fè manje pou w vin jwenn chak jou. Timoun yo se mwen k pran swen yo nan kay la. Se mwen k mennen yo lekòl, abiye yo tou sa. Ou menm se sèlman leve travay la. E lè ou bezwen m chak swa pou satisfè w, ou jwenn mwen. Sa vle di pa ka pa gen yon respè. Ou konprann? Pa ka pa gen sa yo rele yon respè. Ou pa ka mennaj ou pou pè pale avè l. Ni bò kote fi, ni bò kote gason Alexis, ou mèt pale. Pandan w vin ak sa Sandy, e de afè lè nèg la bezwen satisfè l le swa a, se ou menm li itilize. Bon, byen petèt gen nèg ki pa menm konnen sa menm, anvan li pale ak fi a se nan bagay sa, nan triyal sa menm li joure fi a, ou konprann? Ebyen se sa, tout sa yo toujou se mank de respè. E depi ou wè yon gason konsa avè w, fò w gentan wè moun sa pa pou ou. Nou pa prale lwen nan relasyon sa. Retire kò w. Si se yon damou fou w genyen, di lanmou sa, mande Bondye pou l redwi l pou ou. E ofiamezi, l ap redwi l, redwi l jiskaske li fini nèt. Paske ou pa ka avèk yon moun pou pa ka di cheri, e ou konn sa k pase cheri, tèl bagay fèt tèl jan. Non, li pa janm bon. Pa w la pa janm pase. Li pa janm bon pou ou, non l pa bon. Li pa bon. Li pa bon. Mwen menm e. Se kòmsi manman w oubyen papa w te mete w lekòl, manman w avèk papa l te mete l lekòl, ou menm pa w yo pa t mete w lekòl. Oubyen ou dimwens, ou t al lekòl men ou pa t aprann anyen vre. Fò rezon pa w la pase, fò ide pa w la pase, fòk sa w di a ka pase tou. M pa di pou chak jou. Men fòk pa nou yo medam ka pase tou, se pa sèlman pa gason yo. Bon, mwen menm an konklizyon, e paske nou gen diskisyon devan nou la, paske mwen menm an konklizyon men sa m ap di medam yo. E m toujou tande granmoun yo di w se lavi a fèt pou w wè si fèt ap bèl. E yon nèg ou ansanm ou renmen ansanm avè l, di moman ke nèg sa swa leve men sou ou, di w yon betiz nan yon bagay tout jounen bouch li ladan l, fò w gen tan, paske ke lè w di sa nan yon prèch, gen seri de bagay yon moun di w, fò w wè moun sa pa bezwen w. Kounye a la, ou menm ou kite lanmou pote w ale, ou wè se nèg sa k pou mare w, demen se lè bagay la twòp pou ou, ou pa gen ou ka di se pran, pran, bat ou nan fon, ba l o fon, ou konprann? Mwen menm se sèl sa m ka di medam, se lavi a fèt pou wè si fèt ap bèl. Epi m pa gen anyen m ka di ankò. Medam pran nòt, respè nan yon relasyon se li ki tout e tout. Ok, m pa konnen si w ap kontinye Sandy oubyen si w ap ban m. Ou menm. Ok. Ou mèt ale Alexis. Men sa k pase. Mwen menm, premye kesyon pa m nan se mank de fyète. Kisa m vle di de mank de fyète? Pafwa, fi a ansanm ak yon nèg, se lajan an ki fyète pou li, se lajan gason an pou li. W ap wè fanm nan pa egzanp, nèg sa li pa janm pale de li, se de lòt nèg a moun l ap pale. Si nan lari ak nèg sa, nèg la devan oubyen nèg la dèyè li devan. Nenpòt ti pwogram k ap fèt, nèg la ta va di cheri ann gade, i di w li p ap kale tèt li, oswa li gen yon pwoblèm, manti se jis pou l pa afiche ak, pou l pa poste ansanm ak misye paske nèg sa pa sanble l. W ap wè nèg la ap envèsti nan li oubyen nèg la ap bay kòb, se lòt nèg la ap afiche sou telefòn li. M'en sou la non sa m di. Se tout sa ki mank de fyète la. Men mwen menm sa m ka di medam, eseye ba nèg ou ansanm avè l enpòtans. Pa bat pou ansanm ak yon nèg pou enterè lajan. Konprann? Byen petèt menm si yon ti tout moun toujou ap chache yon enterè, men kanmenm fòk gen lanmou. Konprann? Paske m konnen yon fi p ap janmen pran yon moun fou nan lari a li renmen ansanm avè l. M pa konn si w la non sa m di. Men si w ak yon nèg, fò w ka ba mennaj ou respè. Se pa mennaj entèl pou w wè, pou w ap pale byen de li. A nèg sa konn abiye, misye fre, si misye te gen nonm, te nèg anm mezanmi, men sa m t ap fè, men sa m t ap fè, e pa w la. Paske fanm ki mete nèg la fre, ou kapab ou fè, ou kab fè l tou. Yo vann menm rad ou ak soulye yo. Bèl soulye, bèl tenis ou ak nan pye patnè sa a, ou fou a. Konprann? Ou ka, ou, yo vann yo tou. Mwen menm, mwen menm se sa, se sa a m kapab di se mank de fyète. E yon sèl bagay mèdam, eseye konprann sa. Lè n ak yon nèg, pou nou ba nèg an nou respè, pou nou fyè de nèg ou ansanm ak li la. Mwen menm, mank de fyète m te ka di a, pou mèdam yo, menm, an menm tan m pou nou, m sipoze kont nou tou nan yon bagay n ap fè ki pa bon. Mank de fyète, ou pa ka avèk yon gason, Yon gason vin di w li renmen w, ou aksepte avè l, epi pou w pa fyè de li. Hein? An paske entèl gen lajan, an pou entèl gen kòb pou l vin di m li renmen m epi pou m pa di l wi, san pa gen yon amou. Hein? San pa gen kenn amou, ou avèk moun sa a w ap manje lajan l. Se konsa anpil nan nou pèdi vi nou. Nan kouri dèyè lajan, e se pa lajan ki an priyorite. Dabò fò w gen laj, fò w gen lanmou pou moun nan. Ou pa kab manje kòb moun nan, epi menm kòb sa yo l ap voye ba w la ankò a, se yo menm k ap okipe yon lòt moun. Pa egzanp, si moun nan lòt bò, i desann Ayiti, ou p ap poste avè l, Ou pa prale nan kenn pwogram avè l. Nan otèl li desann nan, se la n ap fè tout jounen an. Oubyen tout tan li vin fè Ayiti a, apre sa pou l retounen lakay li. Cheri, ann fon ti soti non cheri pou paran m pa wè. Pou moun pa wè m, pou yo pa al di paran m sa, epi gason an menm, ou pa sou men w. Bon, e san di banm zon bon, gen bagay ki pi dwòl la, pafwa, e m pale nan nèg k aletranje, pafwa nèg la konn Ayiti, l ap peche oubyen l ap sikle nan jaden, konprann, l ap sikle nan jaden jis pou li wè kòman li te ka ede mennaj li. Fanm sa, lajan sa li pran nan men nèg sa k ap redi di an, m pa konn si w la non, l ap met yon lòt nèg fre. Men poukisa nèg sa w ansanm avèl la w paka metel fre ak lajan sa tou? Lajan pal la menm. Wap met yon lòt ti blòdè fre, lòt ti blòdè a menm pa menm bezwen non. Pafwa w mete nèg sa fre se yon lòt fanm wi. Konprann? Men Alexis banm di w byen, yon gason konsa pap janm avè w tou, blòdè a pap janm avè w. Blòdè wap okipe a pap janm avè w. Gason yo fè sa anpil Ayiti. Pa egzanp, jèn fi an riske vi l, l al avèk yon granmoun ki ka manm papa l. Granmoun sa ap okipe l pandan li menm li pa gen kenn respè pou granmoun nan paske yo di w se granmoun nan ki pèdi wòl yo. Epi l ap okipe yon ti blòdè ki pa menm bezwen l ankò. De preferans pito w te pran kòb sa cheri. Ou fon biznis avè l. Ou di men sa m benefisye de entèl. Oubyen ou okipe yon ti frè avè l. Ou okipe yon ti sè avè l. Ou nan erè. Paske granmoun sa p ap la pou toutan. E menm lè ou ta rive lè pou ta di w m ap kite granmoun sa pou m kontinye avèk ti blòdè a. Lè ou kite granmoun nan ou kontinye avèk ti blòdè a, m ba w sa kòm garanti ti blòdè a prale tou. Paske i pa t la pou renmen avè w. Se pou kòb ti granmoun nan i t avè w. Di moman ke ou pa ka ba l kòb ti granmoun yo ankò, li menm tou l ap mache pòs li. Lè sa w ap pèdi krab, w ap pèdi sak. Pran tèt nou. Chèche diyite nou, mèdam. Aprann fyè de yon moun ou avè l. Ou pa fyè de moun nan, ou konnen ou pap soti avè l, ou konnen ou pa pral avè l nan pwogram, ou konnen ou pap ka pran lari soti la rive la ak moun sa, pa manje kòb li. Paske tout sa yo se konsyans. Tout moun konnen fèt kòb nan, kòb fèt nan di. Kekeswa le ou la fason moun nan ta fè kòb li a. Epi tou, mwen menm, konsèy pa m m ap pote tou pou nou mèdam, ou pa sipoze ak yon moun ke w pa renmen. An paske entèl fre, pou frechè w renmen l, non. Fò w renmen moun nan, fò se yon moun ou renmen. Paske entèl ka ban m 10 goud pou m manje m t ap soufri grangou, ou pa ka konnen paske w ap soufri grangou. Fò w aprann, se fanm ou ye, fò w aprann soufri grangou menm. Konprann? Kounya la demen si vle moun sa pa ka baw 10 goud, paske map di w yon bagay anpil fi pèdi lavi yo konsa. Bon sitou medam kap etidye a leksteryè de vil kote yo sòti yo. Konprann? Sitou medam sa yo. Medam kap viv pa egzanp ki sòti Fòlibète kale Okap, medam ki sòti Fòlibète kale Pòtoprens yo. Pafwa fanm nan yo rive Pòtoprens, yo kwaze ak yon nèg, swa yon granmoun, granmoun ap okipe yo, te gen bon mennaj yo, konn a la, swa yo vin wè granmoun nan pa sanble oubyen lè yo vin fini lekòl yo pa sou granmoun nan ankò, granmoun nan vann yo nan dyab. Anpil medam pèdi lavi a yo konsa. Pafwa lè w vin ak yon maladi soti Pòtoprens soti Okap, ou pa konnen nan kisa. Pa bat pou n ansanm ak yon nèg pou lajan. M ka konprann, lajan ladann tou. Men se pa nan sans sa yo. Fyè de moun ou avèl la. Fyè de moun ou avèl la. Ou pa fyè, mache pòs ou. Mache pòs ou. Di moun nan non. Ou pa ka renmen l. Ou pa ka kon moun. Nou pap ka ansanm. Ou pou avèl ou avèl men pa paske ou renmen l. Oubyen ou gen dwa pa vle di l ou pa renmen l, ou jis di moun nan ou gen mennaj ou. Sa l ap di w yo pa enterese w. Chèche yon lòt moun, mete yon lòt moun nan vi l. Ou gon moun nan vi w deja. Se sa menm. Antouka medam mwen menm, se sèl konsèy sa m ka ba w. Kòm etan done 77 a la mòd. Pou fanm nan gon ti lepè la avèl ke Non, nou jis pote yon konsèy pou moun yo, nou pote 5 siy epi nou tou baw yon konsèy nan sa nou pote pou yo. Sa vle di, e mesye m kwè nou konprann wi, nap tandem, banm like, banm like epi kite yon kòmantè, anwan peze ti klòch notifikasyon an, anwan pou chak lèm lage yon video paske map travay anpil pou nou. M sye m chèch nan diskite pou nou. Paske m konn jan bagay yo ye. Nap prale avèk dezyèm kesyon paw la. Siy pa m nan. Siy pa w. Ki se pwoblèm tan. Pou w fin di m ou renmen m, m di w wi, epi kounya la, pou se chak sezon m wè w? Kit w ap travay, pa kite moun ban nou sa mèdam. Kit moun nan t ap travay, kit li te nan inivèsite, kèlkeswa kote l te ka ye a. Pafwa gen nan nou ki gen mennaj nou laba, nou menm nou Ayiti. Pa kite kenn gason vin di nou se pwoblèm tan ki fè l pa rele w. Se pwoblèm tan ni mesye yo, n pa kite mèdam yo vin di nou se pwoblèm tan ki fè i pa rele w. Pa kite sa rive. Oh m malad, se malad la ki fè l pa rele w. Mezanmi m te tèlman ap travay, m pa te gon ti poz, lè m rive lakay la menm pou m rele w, dòmi pran m la lave m sa k fè m pa rele w. Pa okipe yon fi oubyen yon gason di nou sa. Paske depi ou wè 2 moun gentan renmen deja, nou renmen lòt deja, pa gen sakrifis yon fi pap fè pou mari l, mennaj li. Pa gen sakrifis tou yon gason pap fè pou yon fi. Sa a medam, retire l nan tèt nou. Depi ou wè sa fèt, mache pòs nou. Pafwa, ou avèk mennaj la, l ap etidye yon lòt kote, ou menm ou yon lòt kote, pa egzanp, mwen menm m se moun Fòlibète, mennaj la al etidye Pòtoprens, oubyen Okap, depi l gentan pran machin deja l ale, ou pa tande l ankò. Se jis lè vakans lan oubyen jou samdi dimanch lan rive, l ap tounen bak, se lè sa l ap di w m gentan nan machin wi cheri m ap tounen. Paske l konnen se ti tan sa k pou ou. Lendi a vandredi a ou p ap tande l. Ou p ap tande l. Paske lè sa a se pou yon lòt. Ou konnen w pa menm kot avè l. Li pa renmen w, ou mèt kwè m. Sur et certain, kote l ye a l gon mennaj. Pa gen moun, pa gen mennaj la pou l renmen w tout bon vre a, pou l pa rezève yon tan pou ou. Bon l pito vole. Men sa k pase, mwen menm pèsonèlman m vle di yon ti bagay pou mesye yo. E medam, fò m di nou sa, e mesye, e tande sa m pral di an. M panse si yon fi ki renmen yon nèg, Se pa le moman pou ba telefòn tan ke mennaj ou. Pafwa nèg la ansanm avèw e Mendel pa baw tan. Chache zen de Blondedy Ferdinand ansanm avèk e Florence. Sa yo gen lè a yo, konprann? Yo gen lè a yo, konprann? M ka konprann ou ka fanatik Florence oubyen ou ka fanatik Blondine. Men mennaj ou, nèg paw la mèt la, lè w ansanm avèl tan se pou li l ye. Konprann? Pafwa ansanm ak mennaj ou se lè sa w nan telefòn ou nan lòt bagay, ou gen konbyen zanmi kap rele w, non. Si pa egzanp nou renmen, lè n ka wè a, lè nou wè a oubyen lè n ansanm nan, tan sa se pou mwen l ye. Pafwa fanm nan kite, lè rive lakay pou ta va kouche bay ti blag ak mennaj li nan telefòn bagay sa yo, se lè sa lè li nan Mendel, k ap di betiz. Konprann? Se lè sa, li ap chache lòt zanmi epi li chat pou li, li ekri, li kite mennaj li oubyen li kite, wi, li kite mennaj li pou l rele, pou yo, pou yo ka dyaloge. Mennaj ou ka fè w dòmi, wi e sa menm. Konprann, pou ba l atansyon. Tan an li lesansyèl. E men de menm tou pou mesye yo, fò n aprann ba mennaj nou tan. Paske olye nou chita nan yon baz ap bay blag, lè jwenn mennaj la petèt, na, na, wa fè yon ti souri, na fè yon ti bo, wa, wa, wa gon souvni anvan w dòmi, wa va ap ri menm lè w pandan w ap dòmi wa va ap ri ti moman sa w sot pase ak mennaj ou a. Anpil ayisyen konsa Alexis. Wi, wi, se koutim nou. Moun nan gen mennaj li, mennaj la anvi wè l, L al chita nan baz. Kisa l ap regle nan baz la? Anyen ki pi serye. Bay blag, diskite vye koze, epi prezans ou manke mennaj ou. Lè mennaj la vin parèt nan baz la swa pou l ta di l ann deplase pou n al pale, ann al lakay, non. Ale l ap rele l. Ki relasyon sa? Ki relasyon sa? Ale m ap rele w cheri. M ap pale ak mesye yo la m ap bay de twa blag. Ki relasyon? Oubyen vin pran mennaj la li mete li nan baz la tou. Epi l ap bay blag ak mesye yo. Fi a li mete chita nan baz la l bliye menm si li te mete li chita la. Si ou menm ou wè li bliye w, ou menm wa deplase wa vale. Egzamine w. Ou gen On baz gen priyorite ke ou menm. Yon zanmi gen enpòtans ke ou menm. Bon, mwen menm konsèy pa m ap pote e pou ni bò kote mesye yo, ni bò kote fi yo. E mesye mwen menm sèl sa m ap di, si w pa ba mennaj ou tan, yon lòt nèg ap bay tan pou ou. E lè sa w p ap ka vole konpe. Non, lè sa kounya la yo pral di fiy lan pa bon. Ou konprann? Pafwa fanm lan vin chèche w nan baz la, ou di ale w ap rele l. Nan wout la li kwaze ak yon nèg. E nèg sa ap fè l tande sa li t ap anvi tande nan bouch ou yo. Konprann? L ap oblije ba nèg la tan pou l tande. Paske ou pa la pou li pou fè l tande sa l anvi tande yo. Non, si pa egzanp tou pandan nèg sa ap di tout ba pawòl sa yo nan zòrèy fi sa, epi se le moman l ap kite baz la, l ap prale lakay li kounya. Zen pete. Zen pete, ou konprann, zen pete. Zen pete, men ou pa wè, si depi menm kote l te vini nan baz la, li te vin chèche w la, ou te leve, ou t al avè l, sa pa t ap rive la. Medam pran nòt, pran men nou, ouvri je nou pou i lè i tan, paske tan an evolye anpil, pou nou konnen si yon nèg renmen nou ou pa. Paske anpil nan nou, se lè nou marye, nou pran brimad yo. Lè sa a, nou anvi kite, nou pa ka kite. Nou gentan gen de twa pitit. Nou sansib kite pou timoun yo. E vrèman vre, menm se pou timoun yo leve ansanm avèk papa manman, ou oblije reziye w. Lè sa a, ou reziye w, w ap soufri pou sove timoun yo. Paske se ou menm ki pou soufri pou sove yo. Ou reziye w, ou pa janm viv anpè, konsa ou ka mouri avan lè w, mwen menm se sa m ka pote pou nou. Bon, mwen menm konsèy pa m ap pote, e mesye, nou pa ka, e yonn nan bagay nou ka wè ankò nan siy e medam yo, m panse gen fi ki zanmi ak masisi, masisi sa pa ba fanm sa on ti may, on ti may menm, konprann? Pafwa fanm nan di w l ap vini, cheri, e m pa la non, e m laka, e m laka e entèl. Ki moun ki entèl la? E ti masisi m konn ansanm avè l la. Non enposib menn. Enposib, masisi a pa gen koukoun. Konprann? Non. Mètdam fò n aprann ba mennaj an nou tan. Pafwa ou konn wè fi a gon zanmi gason li bay tan Sandy. Konprann? Li bay tan ke, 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 li bay zanmi gason an tan ke mennaj li. E toutan zanmi gason toujou nan diskisyon ansanm avè l pou sa. Non se zanmi l non. On zanmi pa ka gen tan ke mwen menm. Non. Antouka mwen menm se konsèy sa mwen pote. Mesye depi w wè yon fi ba yon zanmi gason plis enpòtans ke ou menm, ou mèt kwè m ou gon travay ou manke fè. Ou gon travay ou manke fè. Oubyen zanmi gason an chuchuchu nan zòrèy li. Lè m di sa, m pa di pa gen bon zanmi gason paske gon gason zanmi l, Li konnen se zanmi l ou ye. Ok, mwen menm, bon, m ap pran dezyèm kesyon pa m nan, Sandy, ou konprann, paske nou gen 10 kesyon devan nou, bagay yo anpil. On sèl bagay, pa bliye lave men nou, toujou mete kach nen paske maladi a vrèman ap fè ravaj. Pa panse l ap dòmi. Si nou n ap dòmi, maladi a p ap dòmi li menm. M pa ka kache di nou sa, lave men yo. Lave men yo, pa neglije lave men yo, epi toujou mete kach nen lè nou pami foul moun. Sèl sa m ap di nou. Mwen menm, dezyèm kesyon pa m nan se enkonsyan. Kisa m vle di de enkonsyan? Kòmsi m wè nou sot pale de enkonsyan. Ou mèt ale, ale-y. Ou sot pale de enkonsyan deja? Non, kòmsi m wè nou te di kèk bagay. Non, sa pa anyen, nou ka di kèk bagay de enkonsyan. Men mwen menm, kisa ki enkonsyan? Wi, m byen si nou di kèk bagay de enkonsyan. Se yon, pa egzanp, mesye, ou pa ka kon fi, li pa janm satisfè de anyen. Konprann? Tout sa w bay li twò piti pou li, e fanm sa pa janm kontan. Son ti, si pa egzanp, i, telefòn sa son telefòn 100 dola w ka achte pou li oubyen 150 dola w achte pou li, malgre li pran l, men se pa tout kè l li pran l. Konprann? Konsyans se yonn nan bagay ki pi gwo bagay. Konprann? Fò fanm nan gen konsyans. M pa renmen, li pa bon lè w ak yon fanm ki enkonsyan. Ebyen, mwen menm sa m te ka di nan enkonsyan, lè w pran enkonsyan, se yon moun ki pa gen konsyans. Paske depi w ap viv ou pa gen konsyans, ou pa moun. Jan Telor di l la, ou se yon rès moun. Paske ou sipoze sa gen sa ki rele konsyans. Se aprè konsyans tout lòt bagay yo vini. Wi mezanmi, se sa. Si m te konn ba w 10 goud jodi, m te konn ba w 50 goud jodi a, se 10 goud m ka ba w fò w ka pran l. Epi, nan afè konsyans lan tou, moun nan ba w sa l ka ba w. Paske li pa gen obligasyon pou l ba w. Se mennaj ou l ye. Du moment que ou avèk entèl, se mennaj nou mennaj, menm lè ou te vin jwenn li ap travay, li pa gen obligasyon pou l ba ou. Se vle de li menm. Kòm etan se sa k ap fè aktyalite nan mond lan kounya, moun nan ka chwazi l ba w yon kado, li ka chwazi l ba w yon sipriz, li ka chwazi tou l di l ap envesti nan entèl, men l pa gen kenn obligasyon. Paske li poko marye avèk entèl, li poko gen yon fwaye, li poko gen timoun avèk entèl. Ou konprann sa m di w la? Sa w konnen k pase Sandy? Sa antre nan koutim nou tou. Ou konn pou ki rezon m di sa? E piske nou menm lè nou renmen, anpil fanm ba nèg egzijan. Egzijans, m te ka di. E anpil fanm, pafwa nèg la pa pou tèt li pa ka mete yon tenis, fanm nan bay obligasyon pou l achte yon sandal pou li. Nèg sa konn al oblije e nan mòtye, e nan tout bagay epi fè sa pou fanm nan. W ap wè, ann pran egzanp nou menm n ap viv Chili la. W ap wè chilyèn nan, kisa mennaj li fè pou li? Se mennen li sòti wi. Men li pa gen obligasyon pou li mennen tout kote non. Li menm li ka vle, li mennen nan studio. Li menm li ka vle, l achte yon bèl kado fè anivèsè li fè yon kado, oubyen li ka fè yon kado chak lè. Men li pa gen obligasyon, men nou menm, yo di nou, nou menm sosyete pa nou an, sosyete fanm nou an menm, medam nou yo menm di nou sa. San laj, no money, no love. Ou konprann? Non, Alexis m ka di se koutim nou. Wi, se sa menm. Ou konprann? Se koutim nou, paske lontan yo di w gason an, fi lan rete lakay pou l jere mezon an, epi gason an li menm, li met kò l deyò pou l chèche travay pou l pote manje nan kay la. Sa vle di se gason ki te toujou ap bay fi. Non, w ap pale de mari, madanm ak mari la, sa va, men cheri. Bon, w ap pale de madanm ak mari. N ap pale de menaj. M pa konn si w la non. Ebyen wi, se pou m vin avè w la. Kòmsi se koutim nan sa te ye. Sa vle di nou toujou jwenn se gason an ki bay. Men gason an bay avèk yon volonte. Paske li, jan Alexis sot di an, li pa mari w. Se lè nou marye, nou nan fwaye kounya la, nou gen pou nou mete tèt nou ansanm. Pou nou fè yon sèl. Men nan mennaj si moun nan ba w, Se yon jès de jenewozite. Li pa gen obligasyon. Li pa gen obligasyon, li genyen, li wè w nan bezwen l ba w. Ou gen dwa pa nan bezwen tou, li vle madanm ey tèl jan, tèl manyè, li fè w kado. Men moun nan pa gen kenn, kenn, kenn obligasyon pou l ba ou. Se sa ki fè, lè sa a li gentan twò ta pou nou. E nou pa ka fè anyen ankò. Paske lè sa a, nou gentan gen de twa timoun avèk moun nan. Menm se pou nou sove fwaye nou, nou oblije rete. Jis pou timoun nan leve manman papa. Nou reziye nou. Lè sa a tou ki ka rann nou mouri bonè. Paske strès ou wè la a se yon pakèt bagay li ye. Yon pakèt, yon pakèt bagay. Sa vle di medam pran men nou. M di sa ni pou gason ni pou fi. Paske pafwa tou, fi yo konn fè gason yo soufri anpil, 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 anpil. E yo pa satisfè kòmsi de kouraj gason yo. Nan sans sa a, m ka di fi yo plis enkonsyan nan sa. Paske fi lan vrèman, vrèman pa sansib de kouraj mesye yo. Ou pap di anyen ankò, Alexis? N ap avanse pou twazyèm kesyon pa w la. Twazyèm nan. Twazyèm siy ki ka fè w wè si yon gason renmen w ou pa, se planifikasyon. Ou avèk yon gason, ou gen 6 mwa, 1 an, 1 an edmi, 2 zan, 3 zan a kontinye, gason sa pa janm fè kenn planifikasyon ansanm avè w. Planifikasyon yo kisa yo ye? Cheri, nan 5 an m ta renmen nou tèl jan. Nan 10 an m ta renmen nou gen yon bebe, n ap viv trè byen, nou gon kay pèsonèl, nou gon biznis, nou woule tèl machin, tou sa. Ou konnen, tout sa yo ladan l tou. Cheri bon, jodi a n la ka paran n ap viv oubyen nou nan yon, nou pral anfème yon chanm kay pou nou rete, men fò nou fè bidjè pou nou travay, pou nou avanse ansanm, epi men kote m vle nou rive. Sa pa janm di nan yon relasyon, w ap pike sou de twa zan ake moun nan dizan, ou rete la toujou? Oh waw! Bon, mwen menm sa m ka di Stanley, e planifikasyon se pi gwo bagay. Konprann? Se yonn, bon m pa di pi gwo bagay non, se yonn nan pi gwo bagay ki te ka egziste nan yon relasyon. Pou ki rezon? E ni bò kote fi ni bò kote gason an, m panse pou n gen yon vi menm, yon vi stab e yon vi mye, fò n ka planifye. Konprann? Si m ansanm avè w, nou, si nou, si se vre se mennaj mwen ou ye, se yon mennaj m chwazi pou m fè vi m, pa ka pa gen planifikasyon. Menm jan pou fi a, toujou ap di mari l, cheri m ta renmen gon pitit avè w. Konbyen pitit ou t ap renmen m fè pou ou? Konprann? De menm pou nèg la, ap di cheri bon m di w yon bagay byen, m panse m pap fè anpil tan non, nan 5 an ankò n ap marye, nan 3 zan ankò n ap marye. Menm si se manti w ap ba fi a fò w planifye. Paske mwen yonn nan bagay m toujou di wi Sandy, m toujou di tout nèg pa janm pran renmen an jwèt. Pase pafwa fanm ou vin di w renmen ki se manti a, ou di w pa renmen fanm nan vre, se li k vin madanm w demen. Pa janm fè sa. Pa janm bat pou vin di yon fi ke w renmen l ou pa renmen l. Pafwa nèg la konn ansanm ak fanm nan li pa planifye ak li se paske li pa renmen l. Fanm sa se de kou l ap fè. Ebyen se pou fi yo konnen sa Alexis paske pa gen relasyon san planifikasyon. Pa gen relasyon san planifikasyon. An w avèk yon gason l pa janm di w cheri m ta renmen w fè yon pitit pou mwen ou m ta renmen w fè 2 pitit a l'avenir. M ta renmen w fè 5 pitit pou mwen a l'avenir. Cheri m ta renmen Nan 5 an ankò pou nou pou nou rete nan kay ki rele non pa nou, pou nou gon biznis ladann, pou nou gen timoun nap elve, epi pou nou ooh sa pa yon relasyon. Ki rela ki relasyon ki pap gen sa yo ladann mezanmi? Ebyen, Santi se menm jan yonn e m pral baw egzanp se menm jan mesye banm banm ban nou egzanp tou. Paske Alexis eksizem, ou pa ka avèk yon gason sèlman pou fè sèks. Se sa menm. Tout lòt bagay yo fò yo vini aprè. M pral baw egzanp, se de menm, pafwa gason an konn ak on fi, depi li pale de maryaj fi a di li pap marye. A mwen menm m pap marye, m pap marye. Ou konprann? E m pa gen ide fè pitit tou. Kisa sa ye? Si sou sou moun monchè, ou konprann mesye m ap tann m ap tann kòmantè yo epi m ap tann like la. Si nou sou men nou fò nou gentan wè moun sa pa sou yon bagay serye. Yeah, paske pa gen pa gen fi ki gon moun li renmen vre li pa ta renmen fè pitit pou li. Nòmalman, li pa ta renmen marye avèl. Li pa ta renmen marye avèl. Konprann? Pou l wè yon bag nan dwèt li pou y ap rele l madan entèl. E sa menm. Pa gen fi ki pa t ap vle sa. Se sa menm, konprann. Pa gen fi ki pa ta renmen sa. Menm lè w tande fi la di a mwen menm m p ap marye, m p ap marye. Li poko rive sou moun li an. Wi, se sa menm. Dè ke l rive sou moun li an, l ap anvi marye avè moun sa. Paske lè l rive sou moun li an, li p ap vle negosye moun sa. Li p ap vle pataje moun sa. E dè ke l pa vle pataje moun nan, li ta vle l pou li menm sèl, l ap aksepte marye avè l, l ap aksepte viv avè l, fè pitit pou li tou sa. Ok, mwen menm an gwo se sa m t ap di, medam aprann konnen lè n ak on nèg. Mesye tou aprann wè, fò nou ka wè fanm sa, èske se vre fanm sa se pou Fòk nou planifye. Pa ka gen lanmou san planifikasyon. Byen petèt nou konnen lanmou an avan, apre sa tout rès bagay yo ap vini. Men fòk ou tande sa nan zòrèy ou. Byen petèt ou ka toujou, ou ka toujou fenk renmen avèk yon moun, ou di moun nan, moun nan di w fò w fon pitit pou li, ou di l non. Paske l twò bonè, n ap swiv, n ap tann. Fòk nou prepare toujou. Men ou pa ka gen konbyen tan avèk yon moun ou pa jan aksepte fon pitit pou li, pito se Bondye k pa vle. Paske anpil mèdam fè sa. Yo santi yo twò jèn oubyen yo pa renmen entèl. Chak fwa yo ansent epi yo retire timoun nan. Epi lè kounye a w bezwen yon timoun ou pa ka jwenn li. Bon, mwen menm an, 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 an. Pafwa m ka konprann yon erè ka pase. Gen erè li m ka, menm lè sa pa ta sipoze fèt non, ou konprann, men yon erè ka pase men m konnen gen moun se ekspre menm. Ya, e mwen menm sa m ap di mesye, kisa m ka di nou, menm si se manti, planifye. Konprann? Menm si ou konnen sa w ap di a se pa verite non men fò w planifye. M pa konn si w dakò non, se paske pafwa medam yo di w sa, menm si se pa vre kaka m, konprann? Aa m. Bon, ok nou sou twazyèm kesyon nou. Nou fè anpil tan ap pale la, nou pral pran yon ti poz, n ap retounen. Pa bliye, ou sou Meli Melo Show. Abòne, pataje chanèl la. Klike ti klòch notifikasyon an, ban nou yon like pou w ka wè tout videyo nou yo. Paske rete soude avèk nou wap toujou twouve e wap jwenn bagay. Nap pran yon poz epi nap tounen. Nou retounen aprè poz la tout sipè branche m yo. Men avan n kontinye, nou gen kèk sponsor nou pa ka pa site Sandy. Ki vrèman vrèman enpòtan e ki rann show sa posib. Pa bliye w sou Meli Melo Show. Epi ou menm ki gen biznis, ki ta renmen non w site tankou gwo sponsor sa yo tou, ou pa neglije kontakte nou. Ou ka kontakte nou, ou alèz, ou lib pou kontakte nou. Pa vre Sandy? Wi, sou Meli Melo Show, se pi gwo show nan moman an la. Show ki pi cho. Se yon show k ap fè aktyalite anpil nan moman an la. Pa gen sponsor nou pap pran. Wi, wi. Annik ekri nou anba nan kòmantè a lan, paske jiska prezan nou poko ban nou nimewo. Men ekri anba nan kòmantè lan si ke ou ta vle nou fè yon piblisite pou ou, menm jan avèk tout lòt Sponsor nou genyen. Sponsor nou genyen yo. Bon, pou nou kòmanse Sandy, nou gen Sky Chicken. Ki fè bon jan manje. Bon manje ayisyen. Bon manje ayisyen, vrèman gou. Vrèman gou. Pa bliye pase nan Sky Chicken pou w pran pla paw la, pla prefere paw la, e kèlkeswa pla ou te ka vle a. Nou pale de chwa Ayiti nou yo. Tout, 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 tout manje ayisyen ou bezwen. Mezanmi, m pa ka kite nou ale pou m pa di nou ki kote n ap twouve Sky Chicken. Paske anpil nan nou ta renmen manje yon bon manje ayisyen ki pa gen kote pou nou manje l. Ki pa konn yon restoran ayisyen pou nou manje l. Se Avenida Independencia, Comuna Conchalí. Nou gen Soukasa. Soukasa ki voye lajan nan tout peyi nan mond lan. Epi, si ou bezwen jere moun yo Ayiti avèk yon ti minit. E yo sitiye menm kote a tou wi, Sandy. Se Avenida Independencia epi Comuna Conchalí. Konprann? Cerca del Lidl de Conchalí. Konprann? Epi PDG a se Sondel Raphaël? Soukasa wi. An non, Soukasa se Monson Sébastien. Monson Sébastien. Monson Sébastien. K ap ba w bon jan sèvis nenpòt kote ou te ka ye a. Rele l nan telefòn senpleman, li ba w sèvis. Baton chokola. Baton chokola. Epi nou gen Radio Télé Génie. M vle w pale Sandy. Radio Télé Génie ki bay bon jan enfòmasyon nasyonal e entènasyonal. E m pa ka pa salye direktè radyo lan. Ou konprann, m pa ka pa salye misye ki se le personnage et la personnalité, Dionel Georges. Papa de jumelles. Papa de jumelles yo. Il n'y a pas de sortie de là. Un nom qui fait peur. Nou gen yon gwo PDG nou pa ka salye, pa salye ankò ki se Soniel Raphaël. Konnen ki fè bank. Konnen ki fè bank. Moun sa pa gen di m di non. Li te mèt ou genyen 100 milyon peso vin touche. Al tilo, yo di w men. Men kòb. Pa yon koze a ret tann pou yon ti kal tan ankò. Pa neglije jwe bòlèt nou kèlkeswa kote nou te ka ye a. Rele jwe bòlèt nou e depi ou kwaze yon moun ki di w se pou konnen ki fè bank l ap travay, pa neglije jwe boul ou a file. Paske kòb ou gentan klase mete la. Bon, Sandy, m panse nou fin bay tout sponsor nou yo, n ap kontinye ansanm avèk kesyon nou yo. Yeah. Twazyèm kesyon pa m nan se sansiblite. Bon, lè n ap pale de sansiblite, kisa n vle di pa la? E m panse mesye si w ansanm avèk yon fi, w ap gentan wè ki tip de fi ou genyen. Paske yon fanm ki renmen w anpil, yon fanm ki di se mennaj ou, yon fanm ki konnen ki avè w pou fiti, si w gon tèt fè mal se li ki k ap soufri de tèt fè mal la tou. Lajan pa l, nenpòt ba ou li sipoze an dispozisyon pou ka sèvi w. Fanm sa a, nenpòt ti bagay ou gen, dlo tou prèt pou l soti nan zye l. Paske, depi w ap soufri, se li menm k ap soufri tou. Fanm sa w avè l li sipoze sansib pou ou. Paske depi pa gen sansiblite, se pa lè w vin nan kak fanm sa a w vin wè kounye a la, ou mèt grangou, sa pa regade l. Ou malad la, sa pa regade l. Nenpòt pwoblèm ou, se pa sa pa konsène l. Se pa lè sa pou w vin dekouvri sa. Sa vle di depi nan renmen an pou w wè Èske fanm sa se yon fanm ki sansib pou ou? Èske fanm sa, tout sa l gen se pou ou? Konprann? Tout sa yo enpòtan. Sa m di, mwen menm se sa m t ap di, m t ap pale de sansibilite. Konprann? Alexis, lè ou pale de lajan, m pa fin aksepte avè w, paske ou konnen tout fi renmen kòb yo. Wi, sansib pou lajan, men. Sansib pou ti lajan yo. Ou konprann, m pa konnen sa k fè sa, men nou konnen sa medam, tout fi sansib pou kòb yo. Byen petèt m pa ka di tout fi, paske gen fi ki depanse anpil pou. pou yon gason, ki bliye tèt li menm jan gen gason ki bliye tèt li pou yon fi, se menm jan tou gen yon fi ki bliye tèt li pou l okipe yon gason. Men majorite fi nou yo, nou konnen sa, yo sansib pou kòb yo anpil. Men, pa pou otan, si w avèk yon moun ou renmen, pou gen kòb la la, pou wè se pou li, i gen bezwen, i gen bezwen, se li, ou menm ki pou sove l. Ou pa sove l, la pa gen sansiblite nan lanmou an. Non, la fò gason an gentan wè kote l kanpe, machè, konprann? Se sa. Pa gen sansiblite, yè petèt tou, Lè nou renmen se de timoun nou ye, moun nan pa gen egzijans pou sa, ou konprann se menm sòt janm sòt di talè a, fiy lan pa gen egzijans pou l ba w lajan. Paske m konnen gen gason menm ki renmen avèk fiy lan, se paske l konnen papa l X, manman l Y, l avè l pou l okipe l. Fiy lan pa gen egzijans pou sa. Non, Sandy banm di w bagay. E nan kad. Men nan kad sansiblite a, wi si mennaj ou malad, se 10 goud ou genyen an ki pou achte 2 konprime pou li, ou pa ka di ou pa gen egzijans pou fè l. Se ou menm ki malad. Paske depi ou gentan reponn moun nan wi deja, pa bliye. Ou ba l kò w, kè w, kè w. Ou ba li l. Se sa, se sa m ta pral di. Sa vle di lè moun sa malad, se kè w ki malad, se ou menm ki malad. Gon defèt ki fèt sou ou. Paske ou sipoze soufri avè l, ou sipoze rete pre l pou pale avè l, ba l tout ti blag pou l refè. E m p ap ba w manti, m pa konnen si tout moun konsa. Depiw malad se mennaj ou ki vin bò kote w ou refè. Ou refè, sa se klè. Menm si aprè l deplase malad la Menm si li pa 100 pou 100, menm si l pa 100 pou 100, men jan ou te santi w la, li pa konsa ankò. M pa konnen si tout fi konsa, men mwen menm m konsa, e m konnen gen anpil mèdam tou ki konsa. E bon, Santi bon, petèt ou gentan fè swit, ou gentan di sa m ta pral di a, paske mwen m ta pral di. Mwen menm nan sans nan kad ijans, m t ap di wi lobligasyon pou bay mennaj ou. Si m gon lajan an dispozisyon e la m ta pral fè yon bagay, mennaj mwen malad, se lajan l bezwen pou l ka solisyone pwoblèm nan oubyen ki ta vle fè operasyon an oubyen li ta bezwen achte yon medikaman, wi m gen obligasyon pou m bay kòb sa. Se mennaj mwen. Se mwen menm. Ou konprann paske m e depi nou paske yo menm di w sa. Se pa lè w vini devan yon pastè Ou marye depi ou te gentan di moun nan wi, Sandy. Wi nou gentan fon sèl. Konprann? Se yonn nan rezon ki fè yon fi, yon gason ou sipoze sansib pou mennaj ou, fanm nan menm sipoze sansib pou mennaj li. Konprann? Se sa mwen menm m tap di an gwo paske ou konnen bagay yo anpil, nou pa ka nou pa ka fè yon gran etalaj sou sou koze yo paske nou gen anpil kesyon ki rete toujou. Nap kontinye avèk rès kesyon nou yo. Ok. Katriyèm kesyon an ki se le secret. Ou pa ka k mennaj ou pou ap fè l sekrè. Menm lè gon pwovèb ki di w toute la vérité n'a pas le droit de dire. Men, ou pa ka ak mennaj ou pou ap fè l sekrè. M konprann chak moun gen yon sekrè an li menm. Li pap devwale. Ki pwòp a li menm. Men ou pa ka di m pou a pral fè sa la pou mennaj ou pa konnen. Pou gen bidjè sa pou mennaj ou pa konnen. Pou ap depanse kòb sa la initil mennaj ou pa konnen pandan l te ka ede w fè ekonomi an. Nou toulède nou pa ka ap fè lòt sekrè. Se pou nou avre verite. Pa sipoze gen sekrè nan lanmou, nan relasyon. Pa sipoze gen bagay konsa. M sipoze konnen tout wou menm. Ou sipoze konnen tout mwen menm. Se sa k ap fè ou gen dwa tiraye pou mwen ak yon moun deyò a. Se sa ki pou fè tou, m tiraye pou ou ak yon moun deyò a. Paske gen moun ki marye, yo len pa konnen akawont lòt. Yo pa konn modpas kat lòt oubyen kanè lòt. Chak fè pa yo apa. E konsa tou, toulè de moun ap travay epi kòb la al yon sèl kote, se yon sèl moun ki ka jere l. Fi a pa gen lavwa, ni pou l achte yon sandal, ni yon jeans, ni yon bèl tenis. se gason an ki tout, se li k ap fwe. Epi sa w tande a tou, sa vin mennen pa soti avè w la, nou te pale de pwoblèm tan. Li p ap soti avè w paske w pa konfòtab. Jan l ye a, ou menm jan w ap wè l vin abiye a, li ou p ap mache avè l. Bon, e mwen menm Sandy pou m eklèsi, pou m pale de sekrè a epi pou m eklèsi mesye yo tou. E gen sekrè mwen menm m kapab di ki an ou menm. M te ka di gen sekrè ki, pa egzanp bagay fanmi, m te ka di ki familyal. Ou ka toujou pa vle pataje l ak mennaj ou. Men malgre sa, paske mennaj ou nan fanmi nan tou, depi nou te gentan ansanm li nan fanmi nan, men gen kèk bagay ki ka rete pèsonèl a ou menm. Men m pa wè rezon pou w ap viv ansanm ak mari a, yon ti w ap sere. Pa egzanp, m pral ba w egzanp, pafwa gen fi la, mari a wè l ap pale ak entèl, li pa rete di kisa entèl t ap di w la? An, li pa t ap di m anyen non. Sa mennen yon diskisyon. Ok, oubyen gen nèg ki poze ki pa di w anyen. Kon la se lè bagay la vin pete pou l konnen wa ke entèl te nan pwoblèm. Pafwa yon moun vin kote w lakay la, oubyen vin kote w pandan w ansanm avè w di, men entèl m bezwen w wi, e w ale kote moun nan. Lè vin di cheri se w ki ak moun sa? An m pa gen anyen non, bagay li te vin mande m. Se demen si Dye vle m ap konnen se pèpòt achte nan men l, konprann, e li te vin mande w kredi, li te vin mande w lajan. Non, m pa gen anyen pou m kache mennaj mwen. Se pa lè bagay la vin deklennche, se lè sa pou m ap di, nan, m ap fè figi m fè tè pa tè mwayi, non. Menm si se pa ta li menm ki t ap peye l, du moment que se deveny moun nan te vin di w, oubyen se deveny moun nan te rele w pou l t al di w sa a pa, lè ou retounen, moun nan di w, kisa entèl t ap di w la? Ba l yon koze. Ou pa ka di l anyen. Yon moun rele w l al pale avè w apa epi w di l anyen? Ou pran moun sa pou sòt, pou egare? Fò nou chache mete lespri nan nou. Nou pa ka vin ake ti bagay banal sa yo. Gason an p ap kwè sa. Menm si l pa di w anyen, l p ap kwè. Se menm jan ou menm tou fi lan. Mennaj ou te gen pou l te lage travay a 8 è, li antre lakay la a 10 è. Hein? Epi lè l vin ou di l kote l te ye, li di w non m pa te kenn kote nan travay la m soti m vini la. W ap kwè sa? Jamè. Te gen plis travay jodi a? Jamè. Se jodi a menm te gen plis travay? Pandan l pa janm konn fè sa? Sa vle di ou gen dwa pa di moun nan anyen tou, ou ka pa chwazi moun di moun nan anyen, men ou pa kwè nan sa moun nan di w lan. Se menm jan, ou pa vle di l se pèpè ou t achte kredi, an cheri oke. Entèl te vini la, yon bagay te vin mande m prete wi. Oubyen yon bagay te vin di m kòman m wè l te ka fè tèl bagay. M jis ba l yon konsèy l ale. Men w pa ka di moun nan anyen non. Epi w fini. Non, bon m di w bagay Sandy, ou pa ka ankouraje medyokrite tou, paske li pa sipoze bay mennaj la manti. Paske e si kounya la, pa egzanp, ann pran egzanp, si moun nan vin di sa, sè ke lajan gen kèk jou nan men li poko peye. Demen si se vle konn la mennaj la vin wè ansanm ak mennaj la, li konnen se mennaj ou li ye. Li vini di entèl ban m di w bagay bro, konn sa k pase lajan gen twòp jou nan men w entèl. E pa egzanp, Jòj, entèl achte pèpè nan men m, Sa fè 3 mwa oubyen 2 mwa l ap woule m li poko janm ka ban m lajan an. M va vle pote paran l plent, m oblije di w sa kòm etan w konnen se mennaj ou ye. Kòman w ap kanpe devan moun sa w renmen avè l la? Èske w panse relasyon sa ap gon kontinite si se nèg sa? Pa kont ou te gen dwa di l sa epi menm se mwatye nan kòb la l ba w. Se sa m di w la, se sa menm, se sa. Oubyen l ba w lajan an. Wi, oubyen l peye pèpè l. Wi, sa pa anyen. Wi. Se mennaj ou. Pafwa Alexis se timidite ki rann moun nan pa ka di l. Wi, se sa menm. Pa egzanp, gen moun ki p ap mande gason. Gen fi ki p ap mande gason. Gen fanm ki kòken menm, se verite yo pap bon Sandy. Konprann? Mwen menm, yonn nan bagay map konsidere tout, ni gason ni fiy, e sekrè a li pa sipoze egziste ant nan relasyon an. Mwen menm, pandan map di w sa gen bagay ki pèsonèl, fi a ka toujou fè sekrè ansanm avè l. Pa egzanp, gen bagay ki pase nan fwaye l, lakay li, li ka pa vle w konnen. Sa m pa ka kont li. Men gen seri de sekrè ki pa sipoze egziste. Se de menm pou fi a, gason an pa ka gen yon fanm pa egzanp, yon zanmi fi k ap chat ansanm avè l, lè ou mande l, e ba w esplikasyon de mesaj sa, li di w non se yon zanmi oubyen li di w oh mesaj la pa pou li se pou Bob. Non! Pa sipoze gen sekrè ni bò kote fi a ni bò kote gason. Pou m fè swit a sa Ti Jòji de Santiago sot di an, depi w gentan nan yon relasyon deja, ou sipoze jere l nan tout sans. Ou pa ka di moun nan yon relasyon, Depi gen relasyon gen sa ki rele jalouzi. Pou w ap bay de twa zanmi chat sou telefòn ou. Zanmi an bezwen chat ak mennaj li, l ap achte telefòn pou l chat ak mennaj li. E ou menm tou, menm lè w ta bay yon zanmi chat avèk mennaj li sou telefòn ou, ou konnen aprè pou w di l siprime mesaj yo. Paske ou konnen, si mennaj ou ta vin tonbe sou mesaj sa yo, menm lè ou ta di l se zanmi sa k ap chat avèk mennaj li sou telefòn nan, li p ap kwè. E depi ou nan fè l pa kwè, amou an ap diminye. Se sa pou n mete nan tèt nou. Toutan pa gen konfyans nan relasyon, amou an ap diminye. Toutan w ap fè moun nan sekrè, amou an se diminye l ap diminye. E lè de moun renmen, amou an pa la pou l diminye. Se ogmante pou l ogmante de jou an jou. Se sa k pral mennen sa ki di, cheri mwen avè w jiskaske lanmò separe nou. Sa vle di pa ka gen sekrè nan yon relasyon. Wi m konprann sa Alexis di a, yon bagay ka pase nan fanmi m ou gen dwa pa konnen l. Se fanmi m li pase. Se menm jan tou yon bagay ka pase nan fanmi w m pa konnen. Se fanmi w li pase. Sa pwal depan de si ou vle di m sa o non. Men, sa k pase nan relasyon mwen menm pèsonèlman, ou menm, nou len sipoze konnen l. Sa vle di, medam mwen yo, plas sekrè a pa la nan relasyon an. Chèche evite sa. L ap bon pou nou e l ap bon pou nou alavni. M ap kite nou avèk Ti Jòj de Santiago pou katriyèm siy ki koz yon gason pa ka, katriyèm siy ki ka fè w wè yon fiy pa renmen w. Ok. Ok. Katriyèm siy mwen an, se la jalouzi. La jalouzi. Sèl sa m konnen, nan yon relasyon pa ka pa gen jalouzi. Jalouzi menm, pokipe fi la ki di w ke li pa jalou, manti. E pa vre. Pa ka pa gen pa ka pa gen jalouzi nan relasyon sa. Paske pa gen moun ki pa sansib, pa gen moun ki pa santi pou siwo myèl yo jan moun yo di l la. Kòman pou m ak on fanm, fanm mèt rele m papi cheri epi pa e se tankou rien n'était. Jamè! L ap difisil. Ou mèt konnen fanm sa a gentan gen mennaj prefere l. Li gentan gen nèg li. Ou pa nèg li. L ap fè de kou avè w. Ou konprann? Se yonn nan bagay e ki fè mwen menm m vin ansanm avèk lajalouzi. Jalouzi pa ka pa egziste anndan yon relasyon. Mesye, sa se yonn nan siy k ap pèmèt e ou wè èske fanm sa a se fanm pa w la, èske fanm sa a renmen w vre. Paske nou menm jalouzi a nou fè l avè l. Ok, m ka konprann. Fanm nan pa ka pa fè jalouzi tankou yon lòt fanm. Gen lòt fanm li se kòl pi kòl tou, gen yon lòt fanm se goumen pi goumen pou ou. Men gen moun ki fè jalouzi l la trankil. Ou ka toujou fè l yon bagay li pa di w anyen, li tann lè nou rankontre, e oubyen l envite w nan yon bar, l envite w nan yon lye istorik, konprann, ki kou pre lakay nou, nou chita oubyen nou bò yon plaj, bò yon lanmè, nou chita la, epi li rele w li di w papi men sa k pase, men sa k pase, men sa k pase, ou konnen sa pa rete m, pa rete m alèz bagay sa yo. Konprann, la a, men m pa ka ak yon fanm, I wè m ak fanm sa i pa gen okenn pwoblèm. Kòm m te ka di sa tou. E nenpòt fanm rele m sou telefòn, i pa janm mande m anyen, se tankou rien n'était. Ou mèt konnen fanm sa pa bezwen w, fanm sa pa fanm w la vre. Fanm sa pa renmen w vre. Konprann? Mwen menm se sa m te ka di. M pa konn sa w Wesland di. Konprann? E nan lajalouzi a. Konprann? Wi Alexis, jan w sot di yo, se sa. Jalouzi menm se pa yon bagay kòmsi w rete konsa w fè jalouzi. M pa ka di ou kòmsi w rete konsa. Ou pa ta sipoze rete konsa w fè yon jalouzi. Jalouzi menm ta sipoze se yon bagay ki nan nou menm menm depi w gen sa yo rele renmen fòk gen sa rele jalouzi byen petèt gen plizyè tip de jalouzi. Ou konprann? Lè nou pale de jalouzi nou wè de kisa n ap pale paske Se de relasyon n ap pale. Gen lòt jalouzi, pa egzanp, moun nan ka vle, mezanmi, nan dizan fò m tèl bagay, sa se yon bon, sa pa menm jalouzi, sa se yon vizyon ki ka rann ou jalou tou. Pa egzanp, gen moun ki konn wè moun nan nan tèl eta, epi li menm tou l vle rive nan tèl eta. Oubyen l wè se pa moun nan ki ta sipoze nan tèl eta, se li menm. Sa se yon vye jalouzi. Wi, se menm jan, se pou m fè swit a sa w di a, se menm jan yo di w la jalousie rend l'homme méchant. Mechan, se sa. Men jalouzi n ap pale a, se jalou yonn pou lòt nan yon relasyon. Ou sipoze jalou de mari w, jalouz de mari w, mari w sipoze jalou de ou. Men nou chak ka fè l nan yon stil diferan. Paske mwen menm gen moun m di se pa jalou yo jalou ankò. E mwen menm, m pa t ap janm ka avèk moun sa yo. M ka di l klè, paske m pa renmen moun fè jalou pou mwen pou granmesi. M pa ba w kote pou fè jalou, tout jounen w ap fè jalou. Waw, w ap tiye m. Oubyen, lè pou fè jalou a se pa lè sa w fè l, se lè pa menm gen pou fè jalou a se lè sa w fè l. Mezire jalouzi nou. Byen petèt pa ka pa gen jalouzi nan yon relasyon. Moun haute tension yo, mezire jalouzi nou. Paske, depi w twò monte, sa ka vin rann vyolans. E vyolans la pa gen plas li tou nan yon relasyon. Sa vle di si w ap fè jalou pou madanm ou, se byen. Si w ap fè jalou pou mari w, se byen. Men, ann fè l avèk yon trankilite. Byen petèt tou, gen moun ki fè jalouzi mal. Paske gen moun se nan kè l fè jalouzi. Ou mèt ap fè nenpòt sa w ap fè l la, li p ap janm di w ni B, ni C. Si y te gwo, ou wè y kòmanse ap mèg. Si y te an souriyan, ou wè y kòmanse an mòfwezi. Ou menm si w kreyòl wa konprann, pou w apwoche l pou w mande l kisa ki genyen, kisa k pa mache, kòman sa ye. E, m p ap kache di w, gen gason ki p ap janm vini nan sa avè w. Gen fi lan tou, yo konn vini nan sa avè l ki pa chwazi pale. E non fò w pale, paske tout sa w kenbe an ou menm, li pa bon pou ou. E tout moun konnen deja, maladi strès se yonn nan pi gwo maladi ki egziste. Paske maladi, strès la menm bon tout lòt maladi, ou konprann? Tout lòt maladi. Epi yonn nan konsèy m ap pote pou medam yo, e, paske mwen menm se gason m ye. M pral ba w egzanp. Wè, yon gason, menm lè nèg la se ansanm ak yon fanm ki nan kafe, se yon pwostitiye l ansanm avè l. Li pap pa jalou. Li pa ka pa fè. Depi yon nèg antre li fè yon moman e kè l gwo. Malgre li konnen se yon fanm ki pou la pou tout nèg wi. Se jis pou m te montre w kòman jalouzi a ye wi. Sa vle di ou pa ka pran yon nèg pou di se mennaj ou, yon nèg k ap prepare yon fanm pou avni. Epi, e swa yon ti li ba w yon mesaj sou telefòn ou, li fè tankou rien n'était. E pa vre monchè, nèg sa pa vle w. Konprann? Sa se yon siy li ye tou. Konprann? Se yon sèl bagay mwen menm m ap retounen di l ankò, anndan yon relasyon pa ka pa gen jalouzi. Epi, e mwen menm, an gwo se sa m t ap di. Pa ka pa gen, pa ka pa gen jalouzi anndan yon relasyon. An nou vin ak yon ti bagay. Mwen menm pèsonèlman m ap vin avèk yon bagay pou nou. Pa egzanp, ou gon mennaj, fi yo wi. Ou gon mennaj, li wè mon amour 1, mon amour 2, mon amour 3 sou telefòn nan. Lè l gade, li wè yon premye mon amour rele, se pa li. Li wè yon dezyèm rele, se pa li. Epi l di w cheri, kiyès nan mon amour yo m ye? Paske li di w sa avèk yon amou, yon tandrès, kòmsi se yon bagay serye. Kòmsi sa se yon bagay ak tout kè l ap di w sa. Malgre l ap di w sa, lanmou an la, epi w di, ou twazyèm nan papi. Ou se senkyèm nan mon amour. Oubyen, li sot wè premye a rele w, ou di, ou konnen cheri, ou se premye a. Moun nan still kontinye avè w. Li renmen w? Oh waw. Moun sa renmen w cheri? Ou fenk fon erè cheri. Ou fenk fon erè. Antouka Sandy nou gen fòn pran yon ti, nou pral pran yon ti poz. Bon nou pral pran yon ti poz, paske nou gen 2 dènye kesyon la ki se 2 gwo, 2 gwo kesyon. E n ap pran yon ti poz, epi n ap tounen. Yon sèl bagay m pa ka pa di nou sa, sonje lave men yo, mete kach nen lè nou nan foul. Mete gan. Mete gan nan men nou, swiv metòd yo. Epanye foul yo. Epi, pa bliye, Pa bliye pou n al abòne avèk chanèl la ki se Tout Kote Meli Melo epi sou Facebook Meli Melo Production. Nou retounen aprè poz la. Mèsi a ou menm k ap sipòte nou. Mèsi a ou menm ki toujou la avèk nou. Mèsi pou ou menm ki deja abòne. E mèsi ankò a ou menm ki pwal abòne, ki pap kite cho sa pase pou pa abòne epi pou pa like. N ap vini avèk senkyèm siy ki ka fè w wè si mennaj ou renmen w ou pa. Senkyèm siy nan, se si ou pa ofisyèl. Mennaj la pa vle mete w ofisyèl. Oubyen ou menm ou pa vle ofisyèl paske si mennaj la pa vle mete w ofisyèl ou menm menm ou ka ofisyèl. Depi w renmen mennaj ou, ou gen dwa ofisyèl. Si mennaj ou renmen w tou li gen dwa mete w ofisyèl. Lè nou pale de ofisyèl, premye ofisyèl la se de paran l. Li sipoze mennen w lakay li pou manman l konnen, pou papa l konnen, si se matant, si se yon tonton pou yo konnen, si se yon gran sè manman an te mouri, papa a te mouri, yon gran frè fòk yo konnen. Fò w konnen ki fanmiy moun moun sa ye, kote w ap antre a. E se pou w vin lakay li, pou w wè tout vire moun sa yo, pou w wè tout tounen moun sa yo, si se nan yon fanmiy moun ou ka antre ou non. Fòk ou mete w ofisyèl. Li menm li pa mennen w, ou menm ou ka mennen envestigasyon pou konnen kote misye rete, kote entèl rete. Epi pou w parèt an fòs ponyèt lakay li. Pou al di manman entèl, bonswa manmi, bonswa manmi. Entèl pa la silvouplè. Non entèl pa la non. Li fè yon ti sòti. Kiyès ou ye pou entèl? An manmi, mwen menm se mennaj entèl. M gen konbyen tan avèk entèl? M gen 6 mwa, m gen 1 an. Si se papa ou wè, se sè a, se tonton an, se tantanm nan, ou sipoze di l sa, ou pa sipoze kache. Kounye a la, a pral gen yon pale, yon ti pale. Y a pral rele w kanmenm pou nou fè yon ti pale. Pitit kiyès ou ye? Kote w rete? Nan ki zòn w ap viv? Nan ki peyi? Kisa w ap fè? Ki klas w ap fè? Men an, chak jou, ou di gason an mennen w lakay li, se nan lari l ap pale avè w, se nan yon baz l al avè w, se nan yon gwoup zanmi kote l ap bay blag l al avè w, li renmen w? Epi ou menm ou pa janm mande l sa, oubyen malgre w mande l sa l di w cheri non m poko prè, ou aksepte? Ban m di w yon bagay Sandy, ban m, paske m pa fin renmen sa w di an pou fi a mennen tèt li lakay paran an. Sitou ankò w konnen e konpòteman e paran ayisyen nou yo. Imajine w byen fi sa ta va pran direksyon l al lakay jènjan sa. Lè l rive yo poze l kesyon kiyès li ye e w konnen sa. Anpil paran ayisyen de nos jours konsa. Anpil paran nou yo konsa. Lè timoun nan di se mennaj entèl. Mwen entèl pa di m li gen mennaj non e m poko gen timoun ki ka nan mennaj. Nou konn ap mache chache, nou menm k ap mache chache ti gason paske ou konnen se gason k al lakay fi, sitou nan peyi nou. Konprann? Mwen menm se yonn nan rezon ki fè ti m ap pote koreksyon sa pou medam yo tou. M pa pral kouri di si nèg la pa vle mennen w lakay li pou se ou k ale. Wi l ka ale Alexis. Non, e pa paske m di pa ka ale men atann ke ou ka jwenn kenenpòt malonèt. Wi, ebyen se son wont l ap ye pou ou. Se sa Lè paran an di w konsa li poko gen timoun ki ka nan renmen se ou k ap mache dèyè gason. Wi m ka konprann. Tann gason an mennen w oubyen tann gason al lakay ou. Se sa tou k ap pwouve si moun nan renmen w ou pa. W ap leve w ale kote paran moun nan, lè w rive wi w ap atann a nenpòt sa k ap vini an. Moun nan gen dwa di w sa vre. Li gen dwa di w a se nou menm ki k ap vole sou do ti gason yo deyò yo, m konnen paran yo. Entèl pa te di m li te renmen avè w non. Ou gen dwa di l sa, wi manmi. Entèl pa te di w li renmen avè m, se vre. E se paske m wè tout bagay sa yo ki fè m la jounen jodi, paske m nan 6 mwa ak entèl. M nan 1 an avèk entèl. Chak jou m di l pou l mennen m lakay li, li pa janm vle. Jodi a m pran desizyon, m vini. Paske pa bliye manmi se fi m ye. Ou gen dwa pale avèk moun nan pou l konprann. Ou pa bezwen joure moun nan, m konnen gen moun k ap joure madanm nan tou. K ap joure manman gason an tou, men non. Si ke w renmen nèg la, ou pa kab joure manman l. E menm si w pa ta renmen l, fò w atann a nenpòt sa k vini nan lavi. Se pa sèl gason ki gen pou pran echèk nan lanmou. Ou menm tou, ou gen pou pran echèk nan lanmou. Si se gason an ki te di, m pa bezwen w ankò cheri. Nou p ap ka kontinye relasyon, ou ta pral joure l? Wi, m konnen gen fi k ap joure l. Men sa k pase Sandy. E bon, Ou konprann? Byennèt ou ba medam yo konsèy la, mwen medam m ap ban nou konsèy, konsèy pa m. Koutim peyi nou, se gason k mache lakay fi. Gason an kounya, bon m pral pale pou gason kounya. Non, Alexis. Si m avèk yon fi, m di w cheri men sa k pase, fò m wè l ap moun lakay ou wi. Fi a di w non, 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 non. La a, sa se yon siy ye pou mwen. Kòman m fè pa ka parèt devan paran w? Men, pafwa gason pa vle al akoz se paske li konnen moun lakay se yon bann enbesil yo ye. Non. E non plis tou ou pa ka mennen tèt ou, paske se koutim peyi nou. Fanm pa mache lakay gason. Se nèg la ki pou vin di cheri manman, entèl se mennaj anm wi. Men, di moman ke w vini fi a va di konsa se ou k ap chache nèg. Se chache w ap chache nèg nan lari a. Non, pa di sa, Paran pa bezwen konnen w. Pa di sa, Alexis. Bon, m di w. M pa jeneralize non. M pa jeneralize non, men majorite paran ayisyen ap di sa. Alexis, egzamine w pou m parèt devan yon paran, yon gason m ap di m avè l pandan 1 an, 2 zan, ki pa janm mennen m lakay li, epi m parèt devan paran an. Bonswa manmi. Manmi kote w m vini wi. Ok. M ka ede w? Wi manmi, m renmen avèk pitit gason w lan ki rele entèl. E vre? Li pa di m sa non. Wi manmi, se pou sa m la jodi a. Se paske m gen dezan ak entèl, chak jou, chak jou m di l pou l mennen m lakay li, li pa janm vle. E w konnen se fi m ye manmi, M vini se jis pou m vin mete w okouran pou si yon malè rive. Oubyen si pou m konnen si pitit ou an se renmen l pa renmen m pou m tou kanpe relasyon an. Si manmi sa se yon moun ki fòme, premyèman, aprè w fin avan w ale l ap pale avè w, l ap ba w konsèy metan wi. E dezyèmman, lè pitit gason sa vini, li pral mete l chita pou l pale avè l. M p ap ba w manti, dezyèm fwa w tounen, l ap di w si ti gason sa renmen w ou pa. Si l vle fè yon afè serye ou pa. E si l gentan gen yon mennaj tou, l ap di w se sa ki koz ki fè mennaj, pitit li a pa mennen ou lakay li. Men sa k pase Sandy. Mwen menm, mwen menm, bon, petèt m pa konnen. Men pafwa tou gen manman ki p ap parèt brèf konsa pou l di w sa. Selon jan l ap pale avè w la, w ap konprann. Men mwen menm, m p ap kache di nou sa, m ap parèt tèt mwen. M p ap fè diskou M ap pote tèt mwen ale. Wi, m ap fè l. M p ap fè diskou ak Sandy. M ap kite nou pale nou piblik la. Kòmante, pataje. Kite yon kòmantè, m ap tann kòmantè yo. M bezwen konnen, èske yon fi ka mennen tèt li si yon gason pa vle mennen li lakay li? Tande kesyon an byen wi. M ap kite, m ap kite li dan lè. Nou menm na reponn kesyon paske m pa vle, m pa vle fè diskisyon nan show a. Non, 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 e pa ou pou di wi. Sandy m pa vle w di m wi, tande m. Ou met tèt ou ofisyèl. Mwen menm m pa vle nan diskisyon. Tande m wi, men, men, e, e, e moun mwen yo. Jis pou w konnen kote w kanpe. Men sa m ap kite. Mesye tande m, medam tande m. Di m, nan kòmantè m ap tann tout mesaj sa yo. Di m, èske yon fi ka mennen tèt li lakay yon paran yon gason ki pa vle mennen li lakay li? Oubyen non? Sa se yon kesyon m kite dan lè. M pa konnen si Wilson ap kontinye pale, oubyen èske m ka pran senkyèm kesyon m nan mwen menm? Paske m pa gen anyen m ap redi ankò. Mwen menm, m vote wi. M pa gen anyen, mwen m di non. M ap tann kòmantè medam yo. M di non paske koutim peyi nou se gason, se gason ki mennen fanm lakay yo. Konprann? M ap tann. Epi, n ap avanse avèk siy jòj la. M ap avanse ak senkyèm siy mwen an. Senkyèm siy mwen an ki di enfidelite. Kisa nou pa tann de enfidelite? Depi yon moun pale de enfidelite, ou gentan wè se adiltè, pa vre sa, Sandy? E kòman ou ka konprann yon gason gen mennaj li? Paske se c'est à la mode de nos jours. Majorite fanm, pafwa y ak yon nèg, yo gen yon nèg e y ap kase ansanm avè l akote. Oubyen yo gen yon lepè avè l akote san nèg la pa konnen. Gen petèt pafwa pafwa nèg la konn konnen, se li k aksèpte. Men mwen pa ale nan kad sa. M ale nan kad yon fanm k ap kase anwo mennaj li san nèg la pa konnen. On gason tou Alexis. 10, 15 fanm deyò a. Wi, m dakò, men kritik la se plis pou fi yo ye. Konprann sa soti nan sosyete a paske sosyete nou an pa aksèpte l. Tou lè de bò. Konprann? Wi. Konprann? Men kisa w ka konprann pandan ke nou renmen, nou ansanm. Bon, m ap mande, èske yon nèg ap gen kè sa pou ak yon fanm, pou konnen l ap kase ak yon lòt nèg pou toujou ak fanm sa? Konprann? E medam tou, depi w wè nèg sa ansanm ak ou, ou mèt konnen se yon bagay l ap tann. Yon bagay l ap chèche, men nèg sa p ap fè vi avè w vre. Konprann? Mwen menm, mwen menm m di l ankò, men mesye, eseye pase men nan zye nou, m ap retounen di nou sa chak jou. Li pa fyab pou ak yon fanm, pou l ap kase ak yon lòt nèg. Konprann? A nenpòt kèl rezon. Fanm nan, si li pa kapab ak ou, l ap kite w, l ap pran lòt nèg la, l ansanm ak li la. Men w pa ka ansanm ak nèg la pou ap kase ak yon lòt nèg sou li. Ok, mwen menm sa m te ka di de enfidelite, men sa m ap pran, men egzanp m ap pran. M gen mennaj mwen, M aksepte l gen 3 oubyen 4, 5 lòt fi. M aksepte wi. Li di m oubyen l pa di m, m konnen l genyen yo. Mwen menm m aksepte l genyen yo. Piske li di m cheri se ou k an priyorite. Ou konnen cheri se ou k ofisyèl. Se ou k madanm marye m. Medam! Hii! E pa se egare nou ye? E pa nou pa gen lespri? E pa malgre n ap grandi epi espri a toujou timoun piti? Men m panse si n ap grandi fò espri a ap grandi tou. Fò w panse yon lòt jan. An fi la gen 5 lòt fi deyò, oubyen l gen nou 5, epi fò ou konnen ou menm se ou k ofisyèl, wi men nan lakay li, lòt yo pa vini. Men e si ba yonn nan yo gwo vant? Si yonn nan yo tonbe ansent, epi paran an souple ankò fè konnen se marye l ap marye, Nou konnen jan koutim nou nou an ye. Se pou sa anpil nan nou sibi nan sans sa. Paske gen anpil nan nou, piske moun nan t avè nou anvan l gen plis tan avè nou, menm lè l ta ba senkyèm fi a ansent, nou p ap aksepte l marye. E la pwal gen lanmò. Wi ou pa aksepte l marye moun nan fè pit la. Ou menm i gen dwa di wap marye ou pap fè pitit. Nou konnen koutim an nou etanke ayisyen ayisyèn fòk nou respekte sa. Menm si w te gen 1000 an 100 tan avèk moun nan byen petèt m konnen gen moun ki pap rete konsa pou l ta gen 5 an 10 an avèk yon gason epi pou l ta wè sou li la li vin pran yon lòt fi l marye. E se sa ki fè nou pap janm, peyi nou pap janm bon, paske nou kwè nan fè bagay maji twòp, byen petèt m pa prale la. Moun nan ba moun nan ansent, li kite w l al ba yon lòt fi ansent, wi se ou ki te prezante lakay li, men kite l li pat pou ou cheri. Moun pa w la dèyè, Bondye ap rezève l pou ou. Mal ou pral fè a, li gen dwa aji sou ou tou. E pa bliye, gen moun ou fè mal sa a, paran l p ap kite w konsa tou. Lè sa a, n a pral nan yon kif kif ki p ap bon pou nou toulè de. Ki ka koz ou mouri, ki ka koz li menm li pèdi lavi l. Moun nan ba entèl ansent, ok, moun sa pa t pou mwen malgre m te gen tout tan sa yo avè l, Fè chemen l mwen menm Bondye ap mete yon lòt moun sou wout mwen. Se sa l ta sipoze ye. Bon m tou mare. Sandy men sak pase. Mwen menm m vle fè medam yo yon bagay ni gason yo tou. Medam m vle nou fè nou konprann ke se pa sèl lè gason an pran yon lòt fi li twonpe w. Pafwa ak nèg la se tankou li te kouche ak yon lòt fanm. Ou ansanm ak nèg la nan lari, Gon fanm gwo bonda kap pase e ou swa nou kenbe men oubyen nap mache kòt a kòt, lè w gade zye l prèske kase nan dèyè fi sa. Kou l prèske kase nan dèyè fi sa. Kou l, kou l, kou l menm di dlo l, kou l prèske kase. Ou konprann? Mesye, mesye tout sa se twonpe. Se menm jan w ak mennaj ou, fanm nan ansanm avè w, epi yon nèg gwo ponyèt parèt tankou ti papoulou ti papoulou lesansyèl. Konprann? Pa egzanp, ti papou do toutouni, vant pa, ti papou se boul, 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 epi fanm nan di, chh, gad on nèg. Hum, ti nèg sa se nèg an mite epi ti chh. Kisa m t ap fè? Kòmandan pa m toutan, ti papou lesansyèl. Lè fanm nan wè on ti nèg, on kòmandan tankou ti papou lesansyèl konsa, hein? Tout sa se twonpe w twonpe nèg, twonpe w twonpe mari w. E pa sèl lè w kouche ak on nèg ou twonpe mari w. Se pa lè, sèl lè nèg la kouche ak on fanm li twonpe madanm ni. Konprann? Ou sipoze fyè de moun ou genyen an. Wi, se sa menm. Li te kokobe ou t avèl, fyè de li. Li vin kokobe nan men w, fyè de li. Pa fè moun nan abi, sa se abi. Ou panse w ap mache avèk yon fi, epi w ap kage tèt ou gade yon lòt fi dèyè. Li fè l byen? Li pa fè l byen. Gen fanm k ap ba w kalòt tou. Li pa fè l byen. Gen fanm k ap ba w bèl kalòt, k ap fout w bèl kalòt, Sandy. Nòmal. E gen fi lan tou, depi le jou w ap kite, n ap kite. N ap kite, wi, se sa menm. L ap kite w, li deplase. W ava al jwenn lòt fi gwo dèyè a. Mwen menm se youn nan desizyon sa yo pou m ta pran. Mwen, antouka mwen menm sèl sa m ap di medam, sispann gen 5 nèg. Yonn pou cheve, yonn pou shopping, yonn pou sesi, yonn pou sela. Konprann? Mete mari w ofisyèl. Mete mari w ofisyèl. Menm lè l ka ba ou, menm lè l pa ka ba ou, aprann soufri ak demwazèl la. E pa mete ofisyèl tou pou gen 5, e lòt, e 2, 3, 4 ankò non. Non. Aprann soufri ak moun ou avè l la. Se sa. Bebe Si se yon gason, soufri a madanm ou. Wi. Si se yon fi, soufri a mennaj ou. De verdad. Konprann? E pa soufri epi demen si Dye vle kan pou nou manje yon pen bagay la kraze. Konprann? Non m pa vle sa. Wi, gen anpil moun ki konsa, gen gason. Anpil bagay konsa. Fi a te aksepte soufri avè l epi kon l rive e pa fi sa non. E pa ki sanble l, konprann? Se pa fi sa ki sanble l. Se pa fi sa ki sanble l. Se sa. Antouka mwen menm, e an gwo se sa m t ap pale de enfidelite a. Paske m panse si m ta va pran pou m pale, tan p ap pèmèt nou. On sèl bagay, m swete nou pataje videyo pou mwen silvouplè. Like, kite kòmantè pa nou. Sonje m kite yon gwo kesyon la pou nou reponn. Mwen menm m ap salye tout sipè branche, tout moun k ap pran tan yo, pran san yo pou yo swiv Meli Melo Show. Al abòne nou sou YouTube, tout kote Meli Melo. Sa n ap tann toujou nou pa abòne? Di m non, pou jan m ap travay la, sot travay, sot travay fatige, hein? Sot travay fatige. M ap travay pou nou. Epi nou pa vle abòne? Mezanmi, kisa n ap tann? An nou ba moun yon ti tan pou y al abòne. E yon sèl bagay Sandy, nou pa ka ale san nou pa salye sponsor nou yo. Yon dènye fwa. Wi, yon lòt fwa, n ap salye PDG Soniel Raphaël, konnen ki fè bank, pa neglije jwe bòlèt ou, e jwe depi w jwe, kòb ou garanti. Garanti, wi. N ap salye Soukasa, ki bay minit nan tout mond lan, Tout mond lan. ki voye lajan nan tout mond lan, epi ki vann minit pou moun yo Ayiti. Epi, Nou gen Sky Chicken, ki bay bon jan manje ayisyen, ki vrèman gou, ki sitiye nan Conchalí a la, komin Conchalí, Independencia. Independencia. Aprè sa, nou gen PDG Radio Télé Génie, ki se Dionel Georges. Dionel Georges. Le personnage et la personnalité. Papa de jumelles yo. Il n'y a pas de sortie de là. Un nom qui fait peur. Ah, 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 ah. Pa bliye tou, dèyè kamera a, nou genyen Gwo potorik gason ki se Bob Monster. Konprann? Moun sa pa gen, pa gen, pa, un nom qui fait peur. Konprann? Ay nou gen de non. Ki rann show sa posib chak swa nan lè sa. Moun sa pa gen fas anndan game sa, pa gen fas. Epi, pa bliye, branche show a demen swa, 9 è. Non, e pa demen swa, Sandy. Demen mèkredi. Di moun yo konsa pou nou, se mèkredi e dimanch. Dimanch pou nou swiv show sa. N ap gen yon show chak mèkredi. Chak mèkredi, chak dimanch a 9 è. Swiv show a silvouplè. Ankouraje nou mezanmi, al abòne. Al abòne, pataje videyo. Abòne, nou pa k ap lage bèl sijè konsa pou nou pa abòne. Kòmante, konprann, se te yon reyèl plezi. Ban nou love la. Nou te kontan avèk nou aswè. Pa bliye fè sa, pa neglije, n ap tann nou. Peze ti klòch notifikasyon an. Lave men, lave men. Wè ti alkòl mwen, lave men. Mete kach nen. Evite foul mezanmi. Evite foul. Menm lè nou pa ka evite foul paske gen moun k ap travay nan foul santi. Nou di sa, mete kach nen jis pou nou pwoteje. Pran prekosyon. Wi, m anvi wè nou k ap swiv show a toujou. Paske lòt jou m pase prè de 10 000 moun ki wè show a, sa fè m plezi paske m wè travay la pa fèt an ven santi. Fò n remèsye moun sa yo tou. Kontinye pataje show a pou nou silvouplè. Kontinye, kontinye. Peze ti klòch notifikasyon an pou chak fwa n lage yon videyo pou jwenn videyo a monte sou telefòn ou pou yo di ou Meli Melo Show lage yon videyo pou al gade. Epi pa bliye fè sa. Epi pa bliye, Meli Melo Show se pou ou, se pou mwen, se pou nou tout. Ann sipòte l. Ciao.